Frè m, sè m, espesyalman moun Taba, Wout Frè, Pivi, Tomasen, Fò Jak, Kenskòf. Mwen tande kri nou, mwen tande rèl nou, e m konprann nou. Men m vle nou pran yon ti tan pou nou tande m, petèt na va konprann mwen tou. Mwen pa ka gen pwoblèm avèk popilasyon an. Mwen pa ka gen pwoblèm avèk frè m, sè m, paske sa m ap andire a, nan sa m ye jodi a, se pa nou k mete m ladan l. M ka konprann detounasyon rann nou gen laperèz, li fè nou viv ak strès, fè nou viv ak kalamite. Men, m ap di nou, n'ayez pas peur. N'ayez pas peur. M pa gen avè nou, m p ap janm gen avè nou. Sitou moun Meyòt, Kago. Pa fè kè sote. Paske nou konn kote nou prale. Nou gen direksyon ke n ap chèche a. Nou pa gen pwoblèm a okenn nan nou. A moun nou genyen yo, nou konnen yo. Moun n ap chèche yo, nou konnen yo. Mwen konprann li trè fòmal. Jodi a, pou gouvènman se li menm ki pa vle lekòl ouvri. Gouvènman se li menm ki pa vle gen stabilite. Gouvènman se li menm ki chwazi pou ensekirite a monte 4 fwa pli. Yon fason pou yo fè kapital yo. Mwen menm, m ap di nou sa, a tout franchiz. Rete vijilan. Toujou veyatif. Paske sa k ap pase la, li pa piti. Mwen menm mwen p ap fè bak. Mwen remake mesye yo kanpe nan kad yon pretèks, mache fè destriksyon, swadizan y ap demantle gang. Elas. Sa k pi fè m mal, mesye yo ap mache e pran malere pou yo fè kòb, sa yo takse yo pa ka jwenn 10 mil, yo pa ka jwenn 20 mil nan komisarya yo, yo di ke yo fè pati de gang. E nèg yo konnen trè klè kiyès ki kiyès. Sa fè m mal pou jodi a an 2023, pou yon nèg ap arete yon imen, l ap di ke li fè pati de baz Vitelòm. E poutan, mesye, pou yon nèg ta gen di ke li pran yon nèg ki fè pati de nèg k ap sèvi avè m, pou l pa pran l menm avèk yon 3 8. Atche Bondye. Mesye yo ale, yo pran yon Simo. M pa konn si n raple nou, TL t ap pale kote ke m te debake kay yon fanmi. Se menm mesye sa yo. Youn nan BLTS, plis misye ki se Simo a. Jodi a la, menm nèg sa yo ke m anfas yo, se yo menm tou lapolis di k ap travay pou mwen. Lavi sa, mesye, pa gen nèg ki konn kote l ap mennen w. M pa t chwazi pale, m te rete an silans. Men swit ak jan ke m ap tande Karayib ap pale jodi a, m jije nesesè fò m ta fè yon ti pale. Popilasyon an, m pa gen pwoblèm avè nou. Nou se pou mwen, mwen se pou nou. E nou p ap janm pa pou mwen. E sitou inivèsitè yo, demen li ka pi mal pou nou. Rezon, gouvènè nou genyen de nos jours, yo tyen aske fòk yo toujou jwenn dèzòm ki pa onèt parèy yo, dèzòm pou yo itilize. Depi yo pa ka itilize w, y ap fè w pase pou sa w pa ye. Jodi a, si m ka moun ke m ye a, Anfen, aprè tout mati, kalamite, imilyasyon, desepsyon, papa m, manman m te pran pou yo te fè edikasyon m, pou politik devye m konplètman. Li pa egzanp pou pèsòn. M te gentan trè avanse. Menm nèg ki te konn chita manje bwè ansanm avè w, jodi a la se li menm ki swadizan ap trete w gang, k ap trete w tout sa w pa ye. E vwala, toke a fèt, chay la pa janm ka met sou tèt. Mwen menm, m ap jis pote yon atansyon. M p ap pale anpil. Avèk Frantz Elbé. Frantz Elbé, ou se direktè lapolis. M konnen peyi a gen 2 kò, ki se pnh e G9. Se 2 kò legal sa yo k ap travay nan moman. Kòm ou pa gen konseye, ou pa gen kabinè, e pa gon CSPN vre. Kòm batay n ap fè a nou konnen l. Men fò n wè si n te ka jete m, nou t ap jete m deja. Fò n konprann si l te fasil, jodi a la, ou t ap gentan gen milyon dola nan men w. Mwen menm, m ap di nou sa klè, mesye. Anvi fè pa di ke w ka fè. Tande y ap fè pa di ke w konn fè tou. Mwen pa di ni m pa anpeche nou peye sèvis ransèyman. Men mwen menm pa m yo, m peye yo. Mwen peye yo e m peye yo prim de risk. Se youn nan rezon, depi se dan k pike, anvan l fè m mal la, m rache l. Paske m konn dan an malgre l nan bouch, dèfwa l trayi l mòde lang. M ap jis mande nou, si n ta vle ede popilasyon an kreye mwayen sekirite nou dwe kreye a, repran yon lòt stabilizasyon. Mwen menm, m pa gen nèg m ap mande padon. E m pa gen sa lakay mwen tou. Paske m konnen m vini sou tè a, fòk mwen ale. M ap viv, fòk mwen mouri. Mwen ap fè wont sèvi kòlè. Sa fè m mal anpil lè m ap gade yon malere ki avèg, aprè tout karyè l pase, pote bout sak li t ap vann bidon lèt pou l te fè yon konstriksyon. Jodi a, se li menm y ap anfème pa chanm pou fè edikasyon lòt timoun yo. Nou kraze l swadizan ke nou kraze kay mwen. E ou konn bouyon chofe a, e li nou ta al bwè a tou. N al bwè li ye an. Ti rès mazi a, nou t al ladan. E travay nou fè a, m t ap toujou fè l. Pou l rekonstwi, fò l ta redemoli, wi, paske l te gentan pran frapman. Jodi a la w al fè l. Atò yon moun k ap gade, yon moun ki edike, yon moun ki fòme, yon moun ki gen bon sans, l ap di lapolis ap travay. Frantz Elbé fè yon poze, kite komisyon dezameman travay. Mande gouvènman poukisa l te kreye yon komisyon dezameman. L ap pi bon. L ap rann sekirite a avanse. Malgre m konnen n pa bezwen sekirite a, paske nou vle ret nan peyi a la pou pa ta gen eleksyon. M konnen sa. Ou pa wè jodi a kisa nou fè? Met a G9, destabilize Maya, destabilize lòt kote pou n panse ke nou ka alèz. E sèl mwen nou konnen kòm gang. Trè byen, m byen kontan pou nou. Jodi a la m wè n fache anpil koz m al demantle Jean Robert. Si e pou sa, nou fèk kare fache. E l te fè twòp kidnaping sou non m. Kite m pou chay mwen paske sa m fè a m kanpe dèyè l. Men sa nou fè a pa kite l ret anba dra. M wè n ap fè makak, fè seremoni. Poukisa la? Nou konn sa nou gen avè m. Jere pwoblèm nou avè m. N ap fè malere peye konsekans, arete inosan, met nan prizon, swadizan yo pa gen mwayen pou yo peye 10, 15 mil dola ameriken nan gadavi, jodi a la yo oblije ap koupi. Yo oblije, nou oblije ap prezante pou n di ke se moun nou arete pou mwen. Oh, oh. Nou t ap arete moun pou mwen epi n pa met tèt nou kote nou ye a. Sa trè fè m mal. Antouka, m p ap di plis. Popilasyon, m vle nou konprann mwen. M pa gen avè nou, m p ap janm gen avè nou. M renmen nou, nou renmen m tou. M ka konprann jan ka yo ap prezante a, nou jije m mal, nou kondane m. Men, panse nou. Si gouvènman an vle sekirite, ap gen sekirite. Si gouvènman an vle lapè, ap gen lapè. Si ke li vle lekòl ouvri, lekòl ap ouvri. Men nan moman, rete vijilan. Tout moun rete lakay nou. Moun Dòko pa pè. Piga nou pè, piga nou kite kay nou. M pa gen avè nou, e pou mwen nou ye. N ap rete fèm avè m. N ap rete solidè avè m. Malgre tout sa ki nan teritwa m, yo toujou di yo fè pati de ekip. Ou konprann? Men, asire nou ke m la pou nou. Mèsi.